Nou p ap sis. Epi si w wè sa, ou p ap ka pran l non. Bon, jan manzè ye la, li genlè ap pran ti nèg la nan men w. Si w wè sa cheri, p ap ka pran nèg sa nan men m. Sou fyèl mwen pou l pati. Bon, kòm se sou dyèl mwen yo kanpe, m ap montre yo kiyès ki rele Lovely a. Pran pou m pran Mayko nan men yo. M p ap kite Mayko pou yo menm. Nou pa tande sa Ti Lò ap mache di nou? Èske pa. Esplike nou non. Ou prale, di non. Non, n a gentan pale, n a gentan pale. Sa sone, n a gentan pale. Ok, mèsi. Bon manmi, an palan de sa, ni ou ni sè m bay. M gon bagay pou m di nou wi. Men jodi a, ou pa bon an lanmou men. Pa high depi maten non men. Poutan men se sèl sigarèt m ap fimen depi maten. Bon, bon, an palan de sa, jan Ti Lò di gon bagay pou di mwen konsa, mwen menm tou m gon bagay pou m esplike w tou. Pitit mwen k ap esplike m yon pwoblèm li genyen, li jwenn avèk yon mesye, mesye a manyen l, depi lè l fin manyen l, li pa. Sa ye! Mezanmi, tanpri fè sa pou nou Sènyè. Aji pou li, pwoteje lavi l, fè l rete nan levanjil. Tanpri chè Senyè. Cheri, m pap kache pale w, m santi m gen pwoblèm, anpil pwoblèm. Paske si m al nan misyon m soti, m kite w nan, m kite medam yo nan kay la, bon, medam yo, yo degringole, mache sansès, faya menm, len pa ka kontwole tèt yo. Eksplike m cheri, m pa ka konprann bagay sa yo kouman ap pase nan kay la. Bon, m te toujou pale w, m te toujou konn di w sa, se sèl Ozetazini ki toujou ret nan kay la ansanm avèk mwen. Ouf Seyè Jezi, ede m ak timoun sa yo non papa. Timoun sa yo fè santi ke yo pat janm leve nan levanjil. Antouka e sòti m tap sòti, map kite w la e papa timoun yo, yo wa pale ansanm avèk yo lè yo vini, dakò? Julie, epa m pa wè Ti Lion, m pa wè Yourenji, kote yo pitit fi m? Ah manman bon konnen Ti Lion, Ti Lion e travay pou yo, Bendji ale ou deja konnen nan lari li ou konnen. Ah m konnen sa Julie, m konnen Ti Lion li menm l al travay, m konnen Yourenji li menm li pap chita nan kay, e nan lari senpleman l rete, nèg lari a li ye. Se Jezi edem avèk medam sa yo paske m paka sipòte ankò vre medam yo pa respekte okenn moun yo pa respekte manman Faya k pi gran pa respekte l Roscaline m panse yo ta gen yon ti respè pou li yo pa gen respè pou li. M konnen, m konnen sak rele Youbenji a deja konnen, m konn pitit gason m nan deja. M pa menm bezwen di w anyen non. Ah enben ok dakò pa gen pwoblèm pitit mwen. Men m pral pale avè w, m pale avè w Djoulie mwen di w jan de rad sa yo e pa rad yo pou w mete. Paske w konnen m ap sèvi Bondye. Ou pa konn kote yon sèvitè ka vini nan kay la vin priye ansanm avè m. Si yo wè w konsa gen moun y ap kritike m. Ou konprann? Ou sipoze jan de rad sa yo, m renmen pou chanje konpòtman w de jan de rad sa w ap mete, paske w konnen w se yon pitit m renmen anpil. Ou konprann? Non, non manman, bon deja konnen mwen m pa renmen mete jip, ou konnen sa manman, ou konnen mwen m pa renmen mete jip. M konnen sa, m konnen w pa renmen met jip, men w ap mete yon bagay pou kouvri vant ou, ou konprann? Bon antouka manman, m pral fouti sòti, m pral sou plas la, ou konnen jodi dimanch li ye, m p ap rete lakay la. Enben dakò. E ou pral, pandan w ale nan sou plas la, w ap pase ka makomè m, w ap di l voye bagay la mwen. Ah, enben ok, pa gen pwoblèm. Enben dakò pitit mwen. Ok, dakò. Pwoteje. Ok. Dakò. Onè! Respè! Respè! Bondye beni sè. Amèn, amèn. Bondye beni sè. Amèn frè. M pral rantre kay pou nou. Enben ok. Bonswa. Kòman w ye ma sè? Nou byen gras a Dye. Kòman w pase semèn, jounen? Byen ak Jezi. Ok, ok. Nou pa wè w menm non. Mwen la gras a Dye, m pa pli mal. Wouch pitit Oscarine kote medam yo pitit mwen. Non m pa konnen, medam yo sòti depi maten m pa konn ki wout yo fè. Oh seyè edem non jezi. Wi Oscarine eksplikem non pitanm. Yo di m ou te asèpte Jezi. M renmen sa wi. Wi, m te aksepte l pandan w t al nan misyon an wi. Se sa l ye pitit mwen. E m wè, wè mach, wè mach ou ban m anndan kay la, fè santi ke kòmsi se ou menm ki te leve ansanm avè m. Ou pa fè m santi ou te leve avèk grann ou. Ou fè san ou wè, ou ban m plis egzanp ke ti lòt ti medam yo ki leve nan levanjil la. Tèt chaje papi. M renmen sa anpil pitit mwen. Sè, kòm nou wè lòt moun yo pa la, evanjelizasyon n ap mache fè. Ok, m wè m près pa wè w anpil, m paske m ta renmen ke ou pèsevere wi paske m près pa wè w. Sa k pase menm ki fè w pa pèsevere? Ah m la, m nan kò men, ti medam yo banm pwoblèm. Men, pa ta renmen pou yo kite pwoblèm nan tèt ou, konprann? Pawòl la se li menm ki nouriti w, konprann? Si ke ou plis pèsevere, Bondye ap ba w toujou, toujou plis ba w plis fòs pou w kapab pèsevere nan levanjil, dakò? Dakò. Kòm nou wè lòt moun yo pa la, nou ap kite yon priyè nan kay la. Mwen dakò, pa gen pwoblèm non. Amou Bondye pi gran pase tout sa lanmou ak zanj ka di, l ale pi lwen pase zetwal, li jwenn moun ki te fin pèdi. Pitit Bondye, chèche moun ki nan lapenn ak peche. Si yo rekonèt peche yo, li jwenn moun ki pèdi. Mèsi dèske w pwoteje fanmi li Bondye pa kite okenn mal rive li Seyè map mande w toujou bay fòs pou l kenbe pou l kenbe nan pèseverans li Seyè pou l pa janm dekouraje o dènye jou Seyè Dye lè w retounen Bondye ou va jwenn li nan tanp ou a Seyè Jezi pou l adore w an espri an verite ke Bondye beni w sèvant Ebyen an menm tan nou pap ret anpil ou konprann. Nou pa ret anpil non ma sè map vini preche an kòman l ye dyab la toujou ap bay pwoblèm daprè yon moun vle sou Bondye tout bon ap pèsevere tout bon se dè moun sa yo ye pou mete w deyò rale w mete w deyò enben ma sè m ta swete w ret ak Bondye amen. Fè sa pa dekouraje, priye plis ou konprann, lè w wè pwoblèm yo vin avèti sou ou se pou toujou priye Bondye pi fò dakò, pran jenou pa dekouraje sèvant ret ak Bondye. Ke lapè Bondye avè nou. Wi sè mwen m byen kontan pou m pase kote w la paske si m pa pase kote w ou gen pou dekouraje men lè m pase kote w m ba ou de vizit li trè enpòtan paske si nou pa pase kote w gen dwa di se lage nou lage yo. Men depi lè ou fin konvèti a vrèman nou pat gen chans pou nou te gentan pase pou nou te vin kote ou. Jis m deside pou m pase kote ou. Kòman kò a ye menm? Bon, mwen trè byen wi, mwen trè byen gras a Dye. Sa se papi m, papi m t al nan misyon, li vini kounya. Papi se frè Fredson, se yo menm ki te konvèti m. Ok frè mwen, kòman ou ye? Mwen byen wi, mwen byen. Bon, m renmen sa. E ou konnen, Se pa pou di ke li pa ta konvèti deja non, sa vle di li pa leve nan menm, ou konprann, e sitou mwen m pa gen tan. Ou konnen wòl evanjelis, sa ou pa gen tan. Bon, fwa dènye la m te kapital, m fè yon semèn kapital, e semèn nan la m vini, bon pou m byen di w ankò, bon li te di li pral avè m nan legliz lan, m poko konnen legliz la non, m pral vizite legliz lan, e aprè semèn sa ankò m gen m prale e Punta Cana. Nan misyon ankò, sa vle di m prèske pa gen tan. Bon, m ta mande pou nou ede yo pou mwen nan kay la nan lapriyè, ni lòt medam yo tou. Pou nou ede yo pou mwen nan lapriyè. N ap ede yo priye paske levanjil la solid, n ap rete nan lapriyè, nan laprezans de Dye, konsa n ap avanse. M te mande pou w wi, yo di m ou t ale nan evanjelizasyon, ou t al fè evanjelizasyon. Ya, m t al nan misyon. Se trè enpòtan. N ap fè, n ap kontinye fè travay la toutotan nou gen souf de vi, travay la ap kontinye mache. Anben bon, mwen menm, m, bon pou m byen di w, m gen yon bagay m pral regle la, non pa m se. Evanjelis Alix. Non pa m se frè Fedson. Frè Fedson. Ebyen m kontan m te rekonèt ou frè m antouka e m ap soti. Semèn k ap vini, m kwè m ap gentan al vizite nou nan legliz la, n ap gentan wè. Mwen m p ap rete tou non, se sè Rose Kaline m te pase wè, m ap tou sòti paske. Ah, ben sòti m ap sòti, nou pa sòti ansanm? Wi, m ap tou sòti. Ah ben, ann sòti ansanm. Dakò. Sè Rose Kaline. M ap vini. Antouka, si w wè medam yo, si medam yo vini la, di yo mwen menm m ap vini, lè m vini, m pa bezwen pa. Pa dekouraje, sè. Dakò. Ok. Bon di m non Mayko poukisa lòt jou m t ap pale ansanm avè w ou te deplase san ke ou pa di mwen, ou pa menm di m eskize ou deplase w ale konsa. Ou konnen, m te jis vire paske ou konnen, ou avè zanmi w lan, nou te imilye m. Nou te di m anpil bagay nou pa ta dwe di m, se sa k fè m te jis vire. Lè fini ankò, ou bèl timoun se vre, e m renmen fason w bote, ou konprann. Men m te gentan an mennaj ansanm avèk zanmi w lan. Mennaj? Bon ou pa menm konnen si fanm lan renmen w menm. Kilè w te gentan pale ansanm avè l ou te wè ou te konnen li te renmen w konsa? Ou vin pale m de mennaj. Kòman moun gen mennaj? Ou poko menm blage yon fanm pou konnen si moun nan renmen w ak si li pa renmen w. W ap pale m de di w gen mennaj. Pa fè m bagay konsa tande. Ou konnen kòman m ye Lovely. M pa renmen brize kè moun. Si m ansanm avèk yon moun, tanke toutan moun sa poko fè m yon bagay ki mal, mwen renmen toujou kenbe ansanm avè moun sa. Bon Mayko, kòm ou di m konsa w renmen ti dam nan, dam nan gen pwoblèm ansanm avè w, men fò w ta panse a sa m di la, panse a mwen. Enben ok, Lovely ou pa bezwen okipe w, m pral panse ansanm avèk sa tande. Ebyen ok, se kounya m wè w ap di m bon pawòl, ou kounya m wè w ap kòmanse ap fè kè m kontan. M apresye sa. Ok. Sa m pa janm wè Mayko. Isit, chaj, konnen kòman bagay yo ye. Piga se mawon l ap mawon non. Ou konn bout gason ki nasyon yo ye. Ki k ap mawon tou wi. Pou te pa kèk lòt fanm, ti fanm te wè li t ap kofre a Lovely. Ou konnen se pa. Li kapab se li wi. Li ka e li k bay landjèz sou ou non ki fè. Mwen antrave. Fò met grenn nan mouda w wi. Fò mete grenn nan mouda w pou fi sa. Aprè sa janm wè fi sa ye la nèg mwen. Lè w ap kidnape la m avè w. Pa fè do non pati sa, pati sa nèg mwen ou mèt konte konm ni. Ok pati sa ou mèt ou mèt mete m ladan paske sa pati sa. Map kidnape tout sa l te fè m yo. Ou konnen m pi piti. Li gen lè ka goumen avè m li ka frape m atè. Li mèt te frape m atè. Menm si li frape m atè. Men m ap prale ka bòkò a. Depi bòkò a pa ka touye m pou mwen, m ap fè l kidnape. Tout sa l te fè m, m ap fè l peye tout. M la avè w, m ap ede w nan tout. Pase li move zanmi twòp. Li move zanmi twòp ki fè m ap ede w nan tout sa. Pase lè w moun, fò w konnen, fò w konnen lè w gen zanmi nan tout sitiyasyon. Bon, manzè bèl timoun, poukisa l pa chèche yon moun pou kò li? Bon, li wè m ap pale ansanm avèk li, li pa konnen sa de kijan n ap pale. E wè, wè Mayko twò fre. Ou wè jan li t ap gade w lè w parèt ay Mayko a. Li t ap vekse Mayko e poutan e dèyè l li te. Pitit. Di m non bè, èske w pa ta renmen gen. Ewa mwen ap fè kout zye, sak gen? Ah, m pa gen anyen. Non mwen on jan, mwen ap fè kout zye. Non, ah, pa bezwen enkyete de bagay konsa, pa gen anyen. Pa gen, se pa anyen, pa gen anyen. Sa se pa Lovely avè Mayko? Hey Fayou, voye je w anba pye bwa yo w ap wè yon mirak. Ah non pitit genlè se vre. Ann ale pou m al trennen, ann ale. Ann ale. Ann ale, m ap al trennen, m ap fè l konn kiyès li ye. Bonswa. Bonswa. Oh, sa m wè la Lovely? Nou poko wè anyen la cheri. Nou poko wè anyen, jan m wè w byen apiye sou Mayko a la, anben gon bagay. Demen si Dye vle se pa sèl, se pa menm sèl sa n ap wè. Kisa nou pral wè? Kòmanse nou kòmanse. Kòmanse tou. menm, Fayou, sa w ap fè la? Kòman w ap di m sa m vin fè la? M pa konprann sa w di m nan. Gad on kaka, mesye. M pa konprann ou. Fè m konprann ou non. W ap di m kisa m vin fè la? Fè m konprann ou non. Ou ka fè m konprann ou? Fè m konprann ou. Paske lè m te jwenn ou nan lari a, m pa t jwenn ou ak pèsòn moun non. Fè m konprann ou. Se mwen pou gade, se pou gade nou t ap pale. Men rete, m pa. Ou gentan pa sou mwen, se sou manzè w ye. M pa konprann ou. Sa k pase w la? Gèt genlè e sou dyèl nou kanpe men la. Ebyen kòm w ap konnen si se sou dyèl nou kanpe, ou poko Oh! Nou kòmanse avè w la wi. Nou gen pou nou manje w la. Genlè sou ba mwen, mwen. Gen bal ou. Ey, sa w vin lage la? Gen bal ou. Gen bal ou. M pa konprann ou. Retire kò. Sa toujou ta fè frekan, ou ta vin fè frekan ansanm avè m. Genlè kon wè e M pa konprann ou. Fè m konprann ou non. W ap pè m? M pa janm pè moun cheri. Menm nan dòmi m pa ka pè m. Ni mwen menm. Bagay konsa. Pè moun. Ou kwè m ap janm. Bon lè m te nan menm nan vant manman m te nan vant manman m pa t pè moun avè m bon m kreye sou tè a e kounya m ap fè chawa epi w ap di m konsa. Sa manzè gen la? Talè m pa Sa manzè gen la? Atansyon! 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 Bonswa. Bonswa, mesye. Sa k pase? Kijan w ye menm? Men ou pa ka men ou sanwont vre pou mwen pou ta vin mande m kòman m ye. Pou pa jan lotrejou jan m te mal regade w m te di w pa nan nimewo pye m mesye. Non cheri, dirèkteman e pa paske m konnen sa se vre men ou konnen depi w renmen yon moun fòk ou soufri pou li, ou konprann. Pa fè m sa. Tou nòmal pou m leve men nan figi w paske w pa.